Bonjou, bonswa tout moun k ap gade videyo sa nan moman. Mwen swete w byenveni sou chanèl la. M ap mande w abòne, pataje videyo nou yo. Epi tou envite yon zanmi w vin tande bon konsèy yo, vin aprann tout sa ke ou pa ta konnen sou chanèl mwen an ke ou twouve ki nesesè. Ok, kòm jodi an, nou wè tit videyo an, nou wè de kisa m pral pale. E jodi an mwen vle pale nou kòman ou ka sa ka ou ka fè e ou ka saka e cordon sanitario. Cordon sanitario a se yon fòmilè ou ranpli lè w ap sòti, ou al yon kote ki lwen e nan moman karantèn nan. Pa egzanp, w ap sòti e Santiago, ou prale Iquique, yon egzanp, ou prale Antofagasta, yon kote ki distans, ou al antre nan yon lòt zòn, ou sipoze gen cordon sanitario. Pou w fè cordon sanitario a, w ap monte sou Google, epi w ap ekri, m te tou gen la, paske m konn abitye fè l, covid 19.cl, covid 19.cl, ok? Lè w ekri covid 19.cl, l ap monte konsa. Ok, kounye a w ap pran kote k make Declaración Jurada para Viajeros para Prevenir Enfermedades. W ap klike epi tou l ap monte. Fòmilè ap parèt, ok? E avan w ap chwazi, gen youn ki se pou lè w ap kite peyi a, kòmsi oubyen lè w ap antre nan peyi a pou fè l. Gen youn e se pou lè ou nan anndan peyi a, w ap antre nan yon zòn ki peyi a. Gen youn ki valab pou lè yon moun ki deyò peyi a ap antre Chili. Pou fè l, pou di èske ou te an kontak ak moun ki malad deja, e kèlkonk. Epi tou w ap pran, men ni. Wè la, li make, lè m moute l la, li make Viajeros dentro de Chile. Sa vle di sa e pou moun ki anndan Chili. Se pou moun ki anndan Chili, ok? W ap pran nan ti liy ble a ki make completar el formulario. Klike sou li epi fòmilè a ap monte konsa. W ap wè, an premye lye, y ap mande w apellido, ki se sinyati. Epi tou nombres, ki se non w. Si w gen plizyè non, w ap mete l. Si w gen yon sèl, w ap mete l. Yo mande w sèks ou, ki w ap klike sou chak kesyon yo poze w, w ap klike. Epi tou si se femenino ou maskulino, w ap pran. Apre sa, la anba la, y ap mande w fecha de nacimiento, dat ou fèt. E la, y ap mande w documento de viaje, dokiman vwayaj la. Si se, wè la, li make RUT, pasaporte, identificación local. Avèk sa w ap vwayaje a, si a RUT w ap fè l, ou pran RUT. E lè ou fin pran RUT la, si ou pran RUT, oubyen ou pran paspò, apre sa y ap mande w número de documento de viaje. Sa vle di si w ap ekri RUT la la, oubyen nimewo paspò a la. Apre sa y ap mande w nacionalidad, ki nasyonalite w. Si ayisyèn, w ap mete ayisyèn. Yo mande w peyi de rezidans, nan ki peyi ou ye, ou rezide. Kòm e Chili nou ye, y ap mete Chili. Ok. Apre sa la, y ap mande w email ou. Apre sa, la, lè w fin mete email ou la, y ap mande w konfime email la. Ok. Apre sa la, fò w mete yon email ki bon paske se sou li y ap voye kòd lan ba ou. Lè w rive nan kote pou al bay tikè w lan, e y ap mande w li. Pou yo ka pran e skane kodigo ki sou email la. Apre sa la, yo mande w nimewo telefòn ou, w ap mete nimewo telefòn ou. Yo mande w dirección de origen. Dirección de origen, e se kote w ye, kote w rete a. Zòn kote w rete a. Ou klike sou li. Si se otèl, si se nan otèl ou ye, w ap pran hotel. Si se nan yon kay ou anfème, w ap pran residencia. Yo mande nombre del lugar donde se hospedará. La yo mande w dirección de origen, direksyon kote w ye. M ap mete direksyon m nan. M ap tou kontinye fè l pou n pa pran twòp tan. Ok, m mete kote n ye a. Nimewo, ou ka met nimewo kay lan. Oubyen ou mete nenpòt nimewo si w pa ta vle. Men si ou ka fè l, ou mete nimewo kay ou. Se mwen ki pa deside mete nimewo kay la. Apre sa la, yo mande w rejyon an. Rejyon an, si se Santiago, ou pran Metropolitana de Santiago. Mwen menm pa m nan se La Araucanía, m pran. Apre sa, yo mande w komin la, ou pran komin pa w la, si se Quinta Normal, si se Lo Espejo, ou pran nenpòt komin ou, komin ou ye a, dakò? Kounye a yo mande w kote w prale, destino, dirección de destino. Kounye a w ap klike la, ou pran residencia, oubyen si nan otèl ou prale, ou pran otèl la, si nan cabaña ou prale, ou pran cabaña. Kounye a yo mande w dirección de destino. Direksyon kote w prale a, pa egzanp. Mwen m ap pran met Santiago. Yo mande nimewo. Si w pa, ou pa oblije bay nimewo a vre. Ou annik mete yon nimewo, oubyen ou fini. Oubyen si ou gon nimewo kote ou prale a dirèk, ou mete l. Ok? Yo mande w komin. La yon pakèt komin parèt, se Río, Cerro Navia, Colina, Conchalí, El Bosque, El Monte, Estación Central. M pran Estación Central. Ou ka pran kote ou prale a ou menm. La yo mande w, èske w gen yon acompañante? Men si w gen yon acompañante, fòk li igual, fòk li gen 14 an oubyen pi piti ke 14 an. Ok? Sa di si moun nan pa nan laj sa, ou pa bezwen mete l, ke l fè pa l la apa. Ok? La yo make datos de control fronterizo. Kounye a yo mande, kounye a yo pral, yo mande w ki medio de transporte, nan ki sa w ap vini, nan ki, kòman yo di sa an kreyòl? Medio de transporte, kòmsi, èske se sou lanmè, sou tè, anlè, la ou wè yo make aéreo, aéreo, marítimo, terrestre. M pran terrestre, e sou tè a m ap vini. Apre sa yo mande w, medio de transporte. Nan ki medio de transporte w ap vini? Èske bis, machin pèsonèl ou, oubyen tren, kamyon, moto, otro, oubyen yon lòt? M pran bis la. Yo mande w antecedent de sante w. E yo pral poze w kesyon sou sante w. La yo di w, tuvo contacto con una persona enferma de coronavirus en los últimos 14 años, 14 días? Èske w te gen kontak avèk yon moun nan dènye 14 jou yo? Pran non. Estuvo enfermo en los últimos 30 días? Èske w te malad nan dènye 30 jou yo? Si wi, w ap pran wi. Si non, w ap pran non. Yo mande w sentòm. Èske w gen, nan tout sa yo, sentòm? Yo mande w tous, fyèv, e m pa konnen, plizyè lòt, e doulè nan gòj, doulè kòporèl. E si w te gen youn nan sa yo, w ap pran. Si w pa gen, w ap pran premye a ki di ninguno. Apre sa, sa se final la, lè w fin pran ninguno, w ap klike declaración jurada. Dènye a la, nan kote w wè ti flèch la, apre sa pou w voye l ale. Kòm m potko ranpli anlè a, m ap ranpli anlè a pou nou ka wè. Mete non an. Mete non m, sinyati m, sèks mwen, dat nesans. M ka met nenpòt bagay. Kòm e pa pou m sòti m ap fè l, m ka met nenpòt bagay. Ok. Yo mande document de voyage, m mete RUT. Ok, nacionalidad, Haiti. Ou chache, lè yo mande w nasyon, tout kesyon yo e sou ti kare sa w ap klike, epi ou chache peyi w lan, epi ou klike sou li. Epi ou mete email ou. Ou konfime email lan la. Apre sa, ou met nimewo telefòn. Ou ka mete nenpòt nimewo telefòn. Men, kòm mwen menm m mete nenpòt nimewo telefòn paske e pa sòti m ap sòti vre. La, m te gentan met direksyon m, tout bagay. Se sèl anlè a m potko mete. M gentan fè sa yo. Kounye a, m pral klike enviar. Kounye a, yo di w, sa e, w ap klike OK. W ap klike OK, depi yo ba w ti bagay sa, w ap klike OK. Epi tou, li prale. Ah, ok, yo ban mwen. Lè yo ba ou l, l ap moute konsa sou telefòn ou, ok? Kounye a ou menm, ou pral sou email ou. M pral sou email mwen tou pou m ka montre w. L ap moute konsa pou yo montre w yo ba ou l. Apre sa, w ap sòti. W ap sòti, ou pral sou email ou. Mwen si, ok, men email mwen. Ou pral sou email ou, dakò? Ou pral sou email ou, epi w ap antre. Ou wè li tou moute la. Sa e, kote ou wè parèt an nwa, se li menm, klike sou li. Ou wè yo make la, comprobante de declaración jurada de viajeros. La yo ban mwen. La, men kijan l ap parèt. E men kòd lan, ti kare k an nwa, se kòd sa. Lè w rive kote ou pral, e lè w fin achte tikè, lè w pral pase pou al pran bis, y ap mande w sa. Epi yo pral skane e ti kare código sa ki an nwa, epi non w ap moute, RUT ou ap moute, tout bagay. Epi tou, se konsa. M swete videyo a te enterese nou, li te bon pou nou, li te itil nou. M panse gen anpil nan nou ki konn sòti, antre, fè vwayaj nan lòt zòn ki yon ti jan lwen. Videyo sa ap vrèman itil nou. E menm si w pa t konn sòti ale nan lòt zòn, men sa ka rive w pa janm konnen, nan lavi yon moun ka mande w yon konsèy. Li ka mande w, èske w ka fè sa pou mwen? Epi ou menm ou te gad videyo sa, epi tou ou tou ede l. Dakò? Pataje videyo a, paske se enpòtan nan moman karantèn nan, pou moun yo konnen jan de bagay sa yo, ok? Mwen swete nou abòne a chanèl la, epi pa bliye like, pataje, epi tou n ap wè nan yon lòt videyo. Tchaw!